Jezi! Sa m tande, sa m wè k ap pase nan mond sa a e dlo nan je. Kowonaviris la ap tiye moun san rete, yo pa ka twouve okenn solisyon pou li. Genlè e sa Bondye te di yo k ap akonpli. M sonje m te li yon pasaj nan Matye 24 vèsè premye a 6. Ban m reli l ankò pou moun yo ka tande l. Jezi sòti nan tanp lan, li t apral fè wout li. Lè disip yo pwoche bò kote l, yo t ap fè l wè kijan tanp lan te byen bati. Men, li di yo, Nou wè tout bagay sa yo? Sa m ap di nou la, se vre wi, yon lè p ap gen de wòch k ap rete kanpe youn sou lòt ankò. Tout sa pral kraze nèt, vide atè. Jezi te chita sou mòn Oliv la, disip yo te poukont yo avèk li. Yo pwoche bò kote l, yo mande li, Manyè di nou kilè sa va rive? Di nou ki siy ki va fè nou konnen lè w ap vini an, lè tan sa va fini nèt. Jezi reponn yo, Atansyon pou pèsonn pa twonpe nou. Anpil moun va vini sou non mwen. Y a di se yo menm ki Kris la, y a twonpe anpil moun. Nou pral tande lagè ap fèt toupre nou, ak nouvèl lagè k ap fèt byen lwen. Koute sa m ap di nou byen, nou pa bezwen pè, fòk bagay sa yo rive. A bon! Kounye a m fin byen konprann vèsè a, m pa gen okenn epidemi m pral pè ankò non. Men ban m al kay madan Pas pou m ka esplike madan Pas. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Waw! Kiyès moun ki vin apèl sa la? Oh, di bon. Alo, sèvitè, kòman w ye? Nou anfòm? Wi. Ebyen, ban m mesaj la, sèvitè, nou pa gen pwoblèm non la. Oh! Yon dam ki fè yon revelasyon. Ah bon, li di l ap jwenn yon ti plim sou anndan Bib la? Ah bon, depi nou fin jwenn li la, èske n ap jwenn gerizon avèk kowonaviris la? Enben pa gen pwoblèm sèvitè, ou mèt koupe, m pral di madanm mwen la kounya. Mete dlo a bouyi la pou m wè si ma degaje m la. Ya paske m pa ta vle timoun mwen yo gen pwoblèm, ou konprann, li pa t ap bon pou mwen frè m. Ok, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Madanm, man pas! Madan pas! Wi cheri! Oh, mezanmi apèn yo ban yon nouvèl la pou ti plim nan la. Fè vit madanm. Woy! M jwenn ti plim nan madanm. Plim an m lan pi long madanm ke tout plim. Menm lè m pa wè yo plim an m lan pi long. Madanm ou pa menm bezwen fè anyen ankò, mete ti plim nan nan dlo a pote l vini. Ban m dlo plim pa m nan chodyè a silvouplè. Ok cheri dakò. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wouyy ah Bondye pap kite sèvitè a mouri konsa. Bondye voye plis plim pou mwen pou m pa gen maladi a menm. Madanm komsi dlo plim sa poko bon toujou? Men map vin avèy pas. Oh fè twòp tan madanm. Men li wi. Ooh ba tout timoun yo bwè kinaw. Wi m gentan fè sa. Yeah. Mesye madanm ou pat banm anpil non. Ou pa te kite ankò? Li lage non cheri. Enben ok. Nou jwenn soulajman. M ap bay plis priyè kounya paske m santi m gon onksyon k antre sou mwen la. Ah cheri Jezi ta renmen nou anpil. Ah bon ou wè plim an nou an pi long. Hein li pi long ke tout plim. Sa son mèvèy wi. Oh n ap priye plis kounya la. Ay met bonm lan la madanm paske m ap soti m gen kèk zanmanm tou m ap di yo bouyi djo plim nan. Pase m di yo fò yo mete nan bib la tou. Mete bib ke nan anndan pou mwen. Anben ok cheri. Sere sa bib sa se sere nenpòt maladi ap geri. Enben ok. Ou tande? Wi. Enben ok. Dakò cheri. Wi map fon soti. Mezanmi, le mond konplike. Banm rele Dachou pou i pran bib la pou mwen pou m li yon pasaj pou Bondye fè nou pase yon sware an byen. Dachou! Mèsi manmi. Pran bib la pou mwen silvouplè. Men ni manmi. Mèsi pitit mwen. Sòm 7, vèsè 2. Éternel mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi. Amen. Manman! Manmi! Sa w gen, Dachou? M santi m pa byen. Ah! Mezanmi! Dachou! Dachou! Mezanmi, kounye a pit la rele m epa l gentan pa byen. Dachou! Dachou! Bon, m al kote pastè a.